Pèp ayisyen, kòman nou ye? N ap manje fatra! M ap di tout moun ki te vote m yo, mèsi pou konfyans nou fè m. Mèsi pou sipò nou ban mwen, menm si m konnen nou pral regrèt pi devan. Kijan nou pral regrèt pi devan? Silans! M ap pwofite okazyon sa pou m di tout moun k ap fè manifestasyon nan dèyè m yo pèsevere. E kounya m santi n ap fè w revolisyon. Grenadye alaso! Sa ki mouri zafè a yo! Menm si etan n ap pèdi. Prezidan, manman m te malad byen mal, lè m kouri al lopital avè l, doktè yo kite l mouri paske kòb operasyon an te manke 500 dola ayisyen sèlman. O! Ebyen ban m non lopital sa rapid, paske doktè sa yo ap fon bon travay. Mwen konsyan ke n ap soufri. Mwen konsyan ke nou nan yon movèz sitiyasyon. E pou rezon sa ki fè gon pakèt nèg ki vòlè lajan peyi a, pi devan m gen pou m site non yo. Wi, avi, avi, wi, demaske yo, demaske yo. Wi, m ap site non yo, paske yo mechan twòp, yo souse tout richès peyi a, yo kite kès leta a vid, yo fè m pa jwenn anyen pou m vòlè.